Kenji Show. Kilè sa ap rive kote l prale? Èske de medam sa yo youn pa pè kòmsi pou yon bagay pa rive yo paske yo di m bagay yo gen maji ladan yo, yo gen tire kounye a la, bagay nou pa konn kot sa ap rive. Gon lòt istwa aksidan, gon lòt aksidan k fèt ankò wi. Kisa li ankò la? M ta plis renmen nou fè lapè medam. Gon lòt aksidan k fèt la dènyèman. Gen bagay ou ka fè ou regrèt. Gon bagay fò nou konprann paske si gen lapè a medam yo pap konsa ankò. E vre, si gen lapè, si gen lapè, si gen lapè yo pap fè menm valè lajan. L ap on lòt vibe men y ap toujou fè lajan. Yo pap konsa sou rezo sosyo. Men pap gen lapè, pap gen lapè ant Florence pi Blondedy. Fòk gen konpetisyon an pou piblik la gen pa gen anvi a. E sa k kreye buzz la la. Blondedy pa konn nan fè lapè a moun. Se sa nou pa konprann. Men ki lòt bagay ou di ki genyen kounye an la ankò a, m pa konnen la. Ok, pou m, bon m di w bagay, rès bagay Haitian Fresh la. Blondedy rele Haitian Fresh pou l kanpe mizik Flo a. Ofri l lajan. Pandan se tan, damn man. Kite l pale non, kite l pale. Nou pa men batay la. Ou menm kòman w fè konnen lè on patnè w twonpe madanm ni? Kòman w fè konnen? Paske w nan baz li, paske e zanmi w, n'est-ce pas? La li make yon, li make yon pwen wi. Sa yon egzanp li ba w. Ok. Yon egzanp li ba w. So, ban m di w. E, ansyen zanmi m rele Haitian Fresh, l ale pou l kanpe mizik Flo an, li panse se menm jan avèk Ti Kenny, Ayisyen k ap fè ti monnen. Men pa bliye Haitian Fresh se yon bòs li ye la. Ti kòb ou pa ka vin. Haitian Fresh plis kote, wi, Haitian Fresh plis sou lapè reyini tout moun nan kominote an. Se yon moun konsa Haitian Fresh ye. Menm si w wè kòmsi se yon moun ki nan rap la, tout sa. Se yon moun ki gen krent pou Bondye. Kòmsi li pa al fè tenten pou. Misye pou inyon. Misye Wè, li pou inyon, ok, ou ka wè sa. So, li menm, li pa gen pwoblèm pou l ta fè mizik avèk Blondedy. Men le problème qui se pose, c'est que Blondedy li menm mande l pou kanpe mizik Flo an, e li ofri l kòb pou l chante avè l. Se sa Blondedy te fè avèk Avèk, wè, avèk Kenny. Kenny, wè, wè sa m vle di w la? So, cette fois-ci, ça n'a pas fonctionné. So, sa vini, bagay wè al rale zam sou Marie Florence lan, se tout sa la, an konklizyon, ki vin mennen tout bagay sa yo la. Ou wè sa m vle di w la? Bon, men gen yon bagay mwen te tande tou, Ti Joe. Gon bagay m te konn tande, men menm gen yon live mwen te wè Florence te fè. Menm jan m te wè bagay la, menm pwodiktè, menm si vwa w parèt nan sa m pral di an, si m manti, w ap di m wi se vre oubyen non se pa vre, ou tande? Ou tande pwodiktè? Bon. Pwodiktè, èske m pa t chita ansanm avèk ou nou t ap gade yon live Florence te fè? Epi nan live sa, Pwodiktè tèlman byen enstale, li pa konn doulè w. La, l ap tande. Pwodiktè, nan live sa, Florence te di ke li menm, li pa bezwen vann kò l pou fanatik yo renmen l. True that. Li pa bezwen, kòmsi m ta di w, li se yon mère de famille, li vle kòmsi kenbe dinite l, kòmsi afiche, mete l prèske toutouni. Verite, verite, verite l ye, verite l ye. Talè w pral wè l pa verite, alò kite m fin pale. Sa m pral di an, sa m pral di an fòk ou tande l e m pral di yon bagay la, ke yon moun dakò avè m, ke pa dakò, nou pral di, e pwodiktè swiv, Go ahead, go ahead, go ahead. Epi Hélène tande. Dèfwa e pa paske w fanatik yon moun pou w oblije pa ka bay rezon non. Men m pral di yon bagay la, m pral di yon bagay la, m kwè ke nou tout ap oblije, ap di wi m gen rezon. E pa paske pou n achte figi m, men se sa. Non, nou pa konsa. Tande, tande. Manzè fè live lan, Flo fè live lan, li di ke, pwodiktè w ap swiv mwen, ke li pa kale kò l bagay pou l fè moun renmen l paske li se yon madanm marye, li se yon mère de famille, li gen yon vi à vivre. E sepandan, mesdames et messieurs, menm moman li fin fè live lan, sa k rive? Florence al jwe, li di l p ap mete l toutouni bagay, e premye moun ki te konn afiche l, wè stil Blondine lè l ap chante, mete l avèk stil nou wè prèske toutouni l ap chante, e pa vre? Toutouni l ye, toutouni l ye. Kounye a, mesdames et messieurs, kite m pale. Toutouni l ye. Mesdames et messieurs, kounye a, Florence gen menm stil avèk Blondine lè l ap chante silvouplè. Arèt la Hélène, arèt, j'ai pas fini. Se menm stil body yo yo mete sou yo, ok, tout po bouda yo deyò, menm jan ak tout moun. Èske pa vre pwodiktè? Men e tanga wi Blondedy mete avèk ba transparan. Pe bouch ou, pe bouch ou, èske pa vre pwodiktè? Alò ou pa ko janm wè yon video Florence kote l met tanga tou, pa fè m sa cheri, pa fè m sa. Men kisa mwen m ap di, sepandan, m ap kanpe, m ap kanpe, kite m pale. Kite m pale, kite m pale. Mwen menm, kot bagay la ye la, m ap mete l. Tande, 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 E nou k mande Flo pou l fè sa. Elèv kite m fin pale. Men m ap byen pale, verite m ap bay. Ban m pale w. Li t ap, gade, Mwen menm pèsonèlman, lè ke w ap fè yon bagay ou bezwen byen parèt, se jan Florence te di e ke e pa sa l swiv, ke e pa kò w ap vann nan k ap fè piblik dèyè w, k ap fè moun renmen w. Florence te gen dwa parèt a yon lòt stil ki pa menm stil avèk Blondine. Li te gen dwa parèt a yon bèl rad klasik byen long oubyen yon ti rad kout. Li a yon bagay li gen vètman. Laisse-moi finir, Blondine tou e bay Hollywood li fè. Non, Blondedy e bay. Arèt la, arèt la. Non. Kite m fini. Non, non. Yo gen menm stil. Gade, Ti Joe. Li pa gen dwa al nan Walmart ankò. Kite m pale, Hélène pa renmen sa non, lè w t ap pale m te kite w pale. Pa fè dezòd. Nan Walmart. Pa fè dezòd. Non, li te vòlè nan Walmart. Non, m pa pale de vòlè, pa de vòlè n ap pale la. Kite m rete nan sijè m rete an la e ret ladan. Pa ret pa al nan Walmart. Pa nan Walmart la. Li vòlè, sa vle di prive l. Pa nan Walmart la. Nou pa nan Walmart la. Mwen di ke. Walmart la pa ka efase. Mwen di ke. Pa gen, mwen di ke manzè Florence, Miss Florence te ka parèt avèk yon lòt stil ke stil Blondine gen an. Yo gen menm stil. Yo gen menm stil. Wap byen pale. A vle di la, lè moun nan di wap swiv li an, sa parèt vre li wap swiv. Gen dwa se pa vre, men lè w pran menm stil vètman ansanm avèk moun nan, menm stil abiman, li parèt. Men li, men Blondine ki te konn parèt kon avèk stil sa avan. Li te parèt ak stil sa avan, men ou te ka parèt ak yon lòt stil vètman, pa menm prèske stil lan. Men rad sou Blondedy yo bay 1,99. Ça n'a rien à voir, c'est pas le prix dont je parle. Je ne parle pas du prix là, je parle du style. Ok? Sa, sa, sa. Li di rad Blondedy mete pa chè. E pa vre, ou pa konn. Non, lè w fanatik ou oblije avèg. Lè w fanatik ou avèg, ou konprann. Oh, elle l'a dit, mais elle-même. Ou menm koute live kote li di li pa ap depanse sou rad li. Gon lè m tap fon live m di. Se pa sa mi avan, m pa pale de pri rad Hélène. Hélène fòk ou ou hors du sujet la wi. Monchè Flo, M pa pale de pri. Flo toujou nice. Se pa e pa bèl mwen di l pa bèl, e pa sa m di. Flo toujou nice epi elle est toujours elle-même, elle copie personne. Mwen menm mwen pou lè de kote mwen menm, m pa pou youn, m pa pou lòt, mwen analize sa m wè mwen menm. Konprann? Yon moun tap fè sou yon fanatik Florence, m pa bezwen site non moun nan. Li tap pale, m kwè Blondine te mete yon, te al Ayiti, m kwè premye fwa Blondine te Ayiti, li tap patisipe nan yon show, m pa konn si se te Ayiti li te ye, li tap kritike Blondine fason l abiye. Ah ok wi m te wè l. E pa Florence ap fè menm bagay la. Ah men se sa wi, se stil la map pale, m pa pale de rad non, e stil la. Se le menm stil ke ta pri ke Blondine. E pa Florence ap banm feeling, lè l sou sèn. Se sa. Byen, ou konprann? L ap ba w kisa? Feeling l ap ba li. Bon feeling, ou konprann sa m di w la, l byen sexy, menm jan Blondine, li abiye menm jan kounye a. E menm jan l abiye. Bon e kwa w pa renmen Florence? E pa kesyon, li pa di l pa renmen, li pa di sa Hélène. Li pa di sa, li pa janm di sa. M pou tou de medam yo. Y ap byen pase. Y ap byen pase. Mwen menm, sa m wè ankò mezanmi, si bagay sa parèt, wi, tou lè de medam yo anfòm monchè. Florence pi anfòm. Tou lè de anfòm. Florence pi anfòm. Li pi bèl, li pi anfòm. Paske medam yo menm jan de operasyon yo fè, tou lè de anfòm. Met Blondedy san makiyaj, met Florence san makiyaj w ap wè. Anba je Blondedy rive sou po bòbòt li wi. Po je l wi lè l pa gen makiyaj. Ou konn po bòbòt li? Oh m konnen l byen. Ou konn po bòbòt Blondedy? M ka menm dekou, m ka menm dekou Mande l Ti Joe, mande l ke l fè konn po bòbòt. M ka dekou bòbòt Blondedy. Fon zoom sou bòsi a, li pral gen bagay. M ka dekou bòbòt Blondedy. Dekri m li non. Li gon ti bòbòt chich menm jan a pa m nan, epi l gon pwent bote sou klitoris li menm jan avè m. Men sof ke bòbòt mwen nwa epi pa l lan pi un petit peu plus ba. Pa l la woz. Non, pa l la pi vè. Pa woz men pi brune, pi jòn. Pi jòn. Mezanmi. Se sa wi. Fò m ta mande mari a mwen. Hò di m la. Wi. Bon tout moun ki pase Blondedy la, èske Blondedy pa gon pwent bote sou klitoris li? Manti, valè moun ki, bon non men m ap, w ap jwenn nenpòt omwen yon 5 moun ki pase bòbòt sa. Bon mezanmi. Davidson, Davidson, sa se youn. Mezanmi bon, gon jan pou ye. Wi Elèn pitit. Ki fè bagay sa yo wap di yo la e verite? Kòman e verite a? Mwen, èske w wè m son moun lè m ap pale de grenn bote sou, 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 Se sa l ye. Bagay m ka repete. Sa se pa bagay ou ka esplike si w pa gen prèv, si w pa konnen. Kòman m te ka rete m devine yon bagay konsa? Pi se sa l ye. Se sa l ye. Bon, e, m gen yon kesyon. M gen yon kesyon pou Bossy. E m sonje lè Bossy te patisipe nan Jane and Jane Show, li te di ke Blondy Ferdinand, Queen Blondy Ferdinand, se madivin. Li pa madivin non, li biseksyèl. Sa son kesyon tout. Paske l nan gason, li biseksyèl, m ap korije w, biseksyèl. M ta renmen, bon, li biseksyèl paske li gen mari, bon, efektivman. E kijan Bossy fè konnen Blondy Ferdinand Queen. Men l ap fèmen de zye l wi, men l fèmen de zye l. Blondy Ferdinand. Paske kòm si on bagay ki pase nan may mwen la, ou wè m tou manke tonbe. Ou wè kesyon sa? On bagay ki pase. Ou wè kesyon sa? E, se ti tan, ti tan m te enjoy avè l la wi ki pase nan tèt mwen epi boum. Sa vle di, ki yon fè konnen Queen Blondie Ferdinand, E vre. Madivin, nou ka di ki, ok. Bon, sa son, sa son, sa, bon, sa k te di w poze kesyon sa, paske lè m te fè emisyon avèk Elèn nan, tèlman te gen vye kòmantè anba ba yo, gen moun ki di e pa vre, gen moun ki di, bon, sa se sèl Elèn ki ka reponn, Elèn ki konnen. Se Elèn ki konnen. N ap wè kòmantè sou Facebook, YouTube, gen moun ki di e pa vre. Wi. Ou menm ou bezwen konnen. Tout moun di se vre. Ou bezwen konnen ou menm. Ou pa ka jwenn tout moun di se vrè non. Pa gen anyen n ap di la w ap jwenn tout moun di se vrè. Men moun ki konn verite yo, ki konn verite m di an, tout moun ki kwè nan mwen, ki konnen lè m ap pale, kòm m pa bezwen di yon bagay ki pa vrè, swa pou monte tèt mwen ou kwakeswa. Dayè, se pa yon bagay ki, kòmsi m te ka di w, Sa l ap ban mwen pou m ta manti. Sa l ap rapòte w. Dayè, se pa mwen non ki te mete bagay lan deyò. Se Blondedy pou tèt li, e sa nou pa konprann. Se nan gwoup WhatsApp li an li te lage bagay lan. Epi li te fè l rive sou patnè m te marye avè l Ayiti an. Sa se te pou l te kraze maryaj mwen. Paske m pa t ba l sousad pa l lan. Men m te jis vire, m fin pran sousad mwen epi m pati. Mezanmi. Non, non, m ale. Li te pran sousad. Oh, zògeye w ale a. Bon, e ou poze m kesyon. Mwen nou konnen. M pa ouvè m non, pase m pa bo ankò. Non, pa poze m kesyon si nou pa vle repons. Si nou pè repons, pa poze m kesyon. Mwen nou konnen m se yon fanm ki open mwen ye. M pa pè pèsòn, m pa pè figi pèsòn, m ap di nou bagay lan jan l ye an. Sela ve di ke se sa k fè m ka dekri e vajen Blondedy ba nou. Men gen yon bri k te kouri te di, anvan ke li te vin gen pwoblèm avèk Florence, yo te di 2 medam sa yo tou, yo te ap enjoy yo, menm jan yo te enjoy yo avèl la. M pa konn anyen de yo menm. Mwen men sa, non, non, paske m pa konn, non, non, se pa sa. Se paske mwen m konn Florence pa nan fi. M konnen Florence pa nan bagay sa yo. Florence se mari l li konnen, l Yo te konn toujou di sa, men w konnen fòk moun yo di bagay pou fè buzz. E pa vre, e pa vre. Florence pa nan bagay sa yo. Florence pa nan bagay sa yo, e pa vre. M pa kwè sa tou, ni m pa konnen. Men se tout Florence pa nan bagay sa yo. Bon, mwen m konfime nou Florence pa nan bagay sa yo. Si l ta nan bagay sa yo, m gen dwa twonpe m, men mwen menm, m konnen l pa ladan l. Epi menm si l te ladan l, sa k gen ladan l? Se an 2020 nou pral ye la wi. Valè, si nou te konn valè fanm, gason ki biseksyèl, gason k masisi, fanm ki biseksyèl. Si m ta ouvè Messenger m pou m montre nou fanm ki vle, kòm ki gen kiryozite seksyèl lakay yo, rèv yo se pou yo ta, nou wè jan kòmsi jan Bossy konn anbrase, jis pou yo ta enjoy avè m, Non, men m pa konnen non, e fò m ta wè yon videyo. M te wè yon videyo vre wi. Ou te wè videyo an, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Videyo kote l t ap bo avèk lòt fi an pou Géraldine nan. Ah, epòk Géraldine nan, ok. Sa te byen pase la, yeah. Li te byen pase? Gad figi Ti Djo. Li fè ti bout li. Vagabon. Bon m di w, pandan Elèn di konsa ke si w konn. Bosi, bosi, bosi. Wi, wi, bòs lan. Madan bòs lan di konsa ke e si nou konn valè moun ki nan gason, ki nan. Men se vrè, ki gen madanm ki nan sa. Monchè, pou m fè yon ti istwa kout, gon lè m pral Ayiti. Epi w konnen m te chita nan plas de plas yon moun chita kote m nan plas ki gen de plas yo. Gon mesye ki chita kote m nan, epi mesye a ban m yon istwa. Mesye an di m konsa ke l ap viv an Florid, men li te vin wè fanmi l Monreyal epi li tou pran avyon isit pou l ale, pou l tou al Ayiti. Mesye an di m konsa ke gen yon koup li te byen ansanm avèk li, epi dam nan gen pitit avèk mari l nan kay ap viv byen pwòp, epi mari an se gitaris anndan legliz, yon legliz pwotestan. Chak maten, chak dimanch maten, e mari an k pou al jwe mizik pou legliz la bagay. Men madanm nan toujou soti al legliz avan avèk timoun yo, al nan lekòl di dimanch avan ke legliz kòmanse, men mari an toujou vin aprè. Epi yon bòn fwa, mesye ap esplike m ke madanm nan bliye yon bagay, li kite timoun yo legliz la, l bliye yon bagay. Epi kou li tounen pou l al pran sa l bliye lakay li, lè l parèt epi pòt lan pa t fèmen tou, ou konnen depi w fin ap soti dèfwa w ka bliye fèmen pòt, si se timoun ki soti aprè w, yo p ap fèmen pòt. Kounye an la, lè madanm nan rantre, oh oh, depi nan pa pòt la, lò ni kou rantre nan, parèt pran tèt nan salon an, mesye ap esplike m madanm nan tande yon gwo gwondman k ap fè, De gwo vye bout bwa k ap konsa. Kounye a madanm nan mache sou pwent pye. Lè l parèt pitit li jwenn mari l a 4 pat. Epi gon lòt mizisyen k ap jwe bas anndan legliz la ki nan dèyè mari l la. Egzakteman. Mesye an di m konsa ke Menm li menm li zanmi fanmi an depi dèzane li pa janm konn si mesye an nan bagay konsa. Madanm nan annik soti tou dousman li fè 911 li rele polis pou li vin pran mesye a tout lòt moun nan anndan epi e konsa relasyon an kraze. Epi li pa janm konn mari l nan sa. 2 mizisyen ansanm li panse ke mizisyen yo se 2 zanmi epoutan mari l avèk nèg la. Èske nou vle m di nou yon bagay? Oh gen de bagay wap tande mesye. Ban m di w yon bagay. Sa m pral di nou an la trè trè serye. Ou wè aprè e bay, bon m mèt di l yon erè paske e pa pou di yon erè non bon ok aprè videyo m kite deyò mwen menm avèk Maeva tou sa si nou konnen ke m gen moun m te rekonèt la nan Monreyèl lan ki te gen kik sou mwen ki t ap viv kòm bon biseksyèl lan ni ge ni fanm tout vin admèt mwen tout bagay epi vin open avè m. Yo vin kòmsi vin di w, vin di w konsa se sa yo ye tou. Men sa k fè yo fè l se paske aprè videyo an nòmalman sètèn fanm yo t ap rantre yo. Yo t ap menm chanje vil, yo t ap pral viv ayè, kòm bliye tout moun ki te chè a yo menm, fanmi yo, epi al viv lòt kote. Men kòm mwen m s on moun ki viv pou tèt pa m avan tou ok, epi pitit mwen, gras a Dye m gen gran timoun nou konn sa. So, mwen m s on moun ki gen yon lòt mantalite, Cela veut dire que m toujou konn. Ou toujou kanpe dèyè sa w fè. Wi, m toujou kanpe dèyè sa m fè. Men, lòske m te kòmanse fè live aprè tou sa, bagay sa yo, e se nan moman sa ke tout moun vin admèt mwen yo sa, yo si, yo ba, men gen moun m te konn sispèk enpe, men ki te toujou gade l an sekrè, yo pa t janm ka admèt, yo tou vin admèt mwen sa yo. Epi non sèlman sa tou, aprè videyo sa, m vin ganye yon bèl, kòman m te ka di sa? M tèlman vin gen moun k ap rele m, mande m konsèy, tou sa. Te gen yon koup California, y ap viv, yo rele m. Bon, m te konn konpoze krèm pou yo, paske ni nèg lan, ni fi an mete pwodui sa. Tèt chaje. Epi nèg lan ap. Ou pa mete anyen ou menm, jan m wè w grimo la. M pa fè ti mete non. Sa se vrè grimo, sa se vrè grimo. E kounye a la, Ban m wè koud yo. Nèg lan ap esplike m. Epi koud la pa bagay. Ou pa mete vre non. Non, non, li pa mete bagay konsa. Misye son blan li ye, yon blan. Fò m verifye l. Kounye a, kounye a nèg lan vin di m ke se aprè videyo m nan, li remèsye m, li voye 500 dola fè m kado. Wi, li di m konsa, se gras a li, a mwen menm, fòs, kouraj mwen ba li, ki fè ke li vin admèt madanm ni. Ke li ozòm. Li de, li bi. Non, depi l ap met krèm nan la tou. Depi moun nan mete krèm sa yo, ou bay maryaj avèk madanm li, yo sou paj mwen, wi. Li gen 10 an pase, li te gen, a lepòk, li te gen plis ke 10 an maryaj a madanm ni. Je n'ai pas terminé. Pi kounye a li di m konsa, m p ap ba w manti bò si li di ou se vi m, m p ap janm bliye w, m p ap janm bliye moun. Li di m respekte w anpil. Li di fòs ou, kouraj ou. Men èske madanm ni aksepte l konsa? Wi, madanm ni aksepte l konsa. Epi la nan Montréal lan, si nou te konn valè moun. Kòmsi menm nou menm n ap rankontre de tou lè jou ki sa, men kominote an pa pèmèt yo viv alèz. Wi, sitou nan milye ayisyen nan. Se sèlman kominote an ki fè moun y ap viv mal nan po yo, sinon. M mèt poze kesyon mwen? Go ahead. Ok. E nan videyo Geraldine nan. Pale, pale fò pou m tande, paske m pa tande anyen mwen menm. Nan videyo Geraldine nan bò si. M wè w sanble yon moun dòmi nan je la, fò w pale. Pa pran l pèsonèl non, ou konnen m ap bwè lò. An, e sa k fè ou desann vwa w. M dekontwole, m santi m. Li pa konn bwè non. On ti dife pa m gen gou menm. Li pa konn bwè menm yon byè li pa ka bwè. M pa bwè. Kèt. Pale non. Se sa, nan videyo sa, kote w t ap bo, avèk ti dam nan. Maëva. Ok. Èske ou lè de? Ok. Èske ou se yon bi? Ban m ba nou. M se yon fanm ki. Talè, kite m. Mwen, m renmen lè yo poze m kesyon sa yo. Oh, pa gen pwoblèm. Bon, bon, e pa sa? Dayè, ban m di w, si w poze kesyon, paske w bezwen repons. Epi m ap ba w repons. Si m te yon, si m te konn kouche fanm, kòm manje yon fanm, kòman m te ka di l an kreyòl? Manje chouchoun. Beze yon fanm. Manje chouchoun. Fè beze nwa pou yon fanm, m t ap bouke di l. Of course m t ap di l. So what? Sa pa anyen. Non, kite m ba w moun mwen ye an. M se yon fanm depi lè m jèn, tou piti, m ap pataje sa a manman m, m se yon moun ki renmen dirije fanm mwen menm. Men, m fè trip avèk fanm deja, men se fanm nan k pou sèvi m. M pa ka sèvi fanm. M pa renmen sa. E sa k fè w rele bòs la? Yes. Ok? E m pa kè sa yon moun panse de mwen, m fè l, kwa, m fè l avèk 2 fanm deja. M pa k ap vin kache l. Sa vle di e jis fi an k ap karese w, men ou pa fè anyen? Wè, m pa fè l. Aprè sa, talè. Men kòman fi sa fè vin arive? Talè, talè. Non, paske lè pawòl yo ap pale, dèfwa kesyon yo vini. Nou pa vle m fin reponn non? Non, kite m jis fè yon parantèz. Sa vle di, e fi sa k ap satisfè w, epi ou menm, ou li rete tankou wobo, ou pa satisfè li menm, kòman aprè li menm li santi l? Dayè se li k vle. Dayè nan, aprè bagay Geraldine nan, se Blondedy ki te ekri m. Pou l di li feel mwen, bagay sa yo. M te di l nan live, Blondedy te di l nan live tou, e li ki te ekri m. Tout moun t ap di, oh, pa rantre sou fi sa, bagay aprè sa pral nan pwoblèm, Blondedy, bagay sa yo. Se pa mwen ki te janm ekri Blondedy. Se li ki ekri m. Tout lè, lè yo mete m deyò nan lekòl Foubou, e tout lè Blondedy ap rele m. Ou pa ta lage l konsa. Non, e nou poze m, si nou pa t vle m lage l konsa, nou pa t ap poze m kesyon. Ou pa ta lage l konsa. Nou konnen m ap ba nou bagay. Mezanmi, gade yon desanm. Tout lè mwen m a Blondedy n ap fè videyo e bagay sa yo. Blondedy konnen ke mwen, m pa, m di l verite an, m di m pa renmen manje fanm. M pa renmen sa. Dayè m pa renmen devan fanm. M pa renmen. Sa vle di ke ou pran plezi lè fanm nan. Ah men sa vle di an gwo la ou pa bi. E se sa, e sa l vle di. Non, m son bòs, mwen m pa bi. Li son bòs, ou tande. Sa vle di ke li pran ti plezi l, men li pa sa. Sa vle di kiryozite. M kiryozite lakay mwen. Wi, men m pa, paske pou m te biseksyèl, fò m te ka gen opòtinite, fò m te ka gen kouraj pou m manje on fanm. Wi, kote m te ye la? Ou te gon kesyon pou Hélène? Ou te gen kesyon pou mwen. Ti Djo genlè pè poze kesyon. Oh oh, e pa, bon ou te gen tout tan pou te admire m la, se kesyon ou vin poze, ou admire m. Wi, sa vle di ke èske Blondy Ferdinand. Li pa rele Blondy, li rele Blondedy. Blondedy Ferdinand souse, m ka di, vajen, koko. Figi nèg lan. Bòsi Elèn Senlo. Èske ou ka konfime nou sa la an primè? Sa ap ban mwen lè m vin konfime. Konfimasyon. Nou bezwen konfimasyon. Bon, kòm li pral travay avè w, li gen dwa gon kado pou l ba ou. Wi. Èske li souse byen? Oh wi! Kèt. Blondedy souse byen anpil. Fò ta plis ke fò pou vin bat li nan sa. Anpil. Dayè, ou wè li gen lèv pou sa. Ou konn lèv li Tankou. Pulpeuse. Wè, li sweet, li sweet. Lèv li vrèman nice. Ou tande? Sou klitoris. Sou lèv. Ou tande? Yo reponn ou kesyon. Lèv pa l byen nice sou lèv mwen anba. Sa vle di, menm lè ou lòt bò a, men Blondedy gen bon bagay lakay li toujou. Non, men sa k bon an, fò m di l. Oh, m konn di lòt bagay ki bon lakay li tou, wi. Ki lòt bagay li gen? Tout moun konnen. Ki lòt bagay li gen ki bon? Yo di l son moun trè jenerez. Jenerez. Ki renmen bay. Renmen bay? Ki renmen bay. Blondedy pa renmen bay. Oh, dènyèman, m wè l ap pibliye. A ma connaissance, bay manje, bay moun. Non, sa se pou, sa se pou l ap chèche yon bagay, ou konprann? Men se pa de tout, se pa tankou mwen menm, depi 97, ki pral Ayiti 2 fwa pa ane, k ap bay de tout cœur. Pa t gen, mwen menm lè m kòmanse bay, pa t gen rezo sosyo pou fè wè. Tankou kounye a, mwen menm lè m al Ayiti, m al fè, m pa montre sa m ap fè ankò. Bon, nou kite parantèz sa, bon, parantèz sa fini. Fini parantèz sa, bon. Non, non, kòmsi parantèz sèks lan fini. Bon, kounye an la, kisa mwen menm, mwen tande kèk kritik toujou. Konnen Florence deja gen restoran deja. Kounye a yo di m Blondine pral ouvri yon restoran, yo di e Florence l ap swiv toujou. Mezanmi, bagay sa. Kounye a la nou te di m ke non. Malerèz la ap fè ti biznis li, kounye a yo di e lòt la l ap swiv. Wi, se li l ap swiv. Bon kote l ap pale, li di konsa, sa, gon lè li t ap pale, li di sa restoran te ye, pou m pa ka restoran, m pral fè l wè. Aprè li pa ouvè l vre. Oh, bon. Ou pa ka fè wè, w ap fè pou ou. Mwen men pwoblèm, ban m di w, e ti pwoblèm sa yo m genyen avèk Blondedy. Tankou fè pou tèt ou, fè pou tèt ou, w ap santi w pi byen nan tèt ou. Se pa, e bèl bagay lè w ap fè yon bagay pou fè tèt ou plèzi. On moun wè l, li wè l, on moun fyè de li, li fyè de li. Paske si yon moun vin pa renmen bagay lan, paske se fè w ap fè pou fè wè, l ap touche w, l ap deranje w sikolojikman. Sepandan, si ke ou menm ou fè l pou ou, pou tèt pa w, ou konprann? Pou satisfè tèt pa w, ou pa kè, ou p ap kè de sa yon moun ap panse de li. Ou konprann sa m di? W ap kontinye chemen an, epi w ap avanse, w ap ka pran pwochen step la. Men sepandan, depi w ap fè pou moun wè, ou gen dwa pran step sa la, epi moral ou vin ba, paske sa w te vle tande an, sa w te vle wè de piblik lan, ou pa wè l. Se pwoblèm sa. Pou mwen nan etap medam sa yo rive la, lè w popilè konsa, ap toujou gen fè wè ladan. Sinon, Florence, Ou ka toujou fè wè. Aprè videyo Blondie fin lage avèk kiyès li lage al avèk Fantom, Florence oblije al pi wo. Sa vle di Blondie la ou pa konn sou kisa l ap travay la. Wi, ben si gen Blaze One, tèks Blaze One yo move wi mezanmi. Sa m di w, sa vle di ke ou oblije ap fè wè, ou oblije, paske se konpetisyon li ye, pa gen manti la. Wi, men. Sa vle di ke Blondie la, lè Flo. Blaze One lè l lage yon tèks pitit mwen, se al reflechi. Depi w wè Blaze One fin woule la, li fin woule spliff li la, yon fèy tabak. L ap lage ba ou. Blondie pral oblije al pi wo, se sa konpetisyon. Men sa konpetisyon, sa vle di e sa k fè m di se yon bagay ki p ap janm fini. Kounye a aprè videyo Florence lan la fò l pral reflechi pou l konn kijan l pral reponn Florence ankò. Non, l ap fini. Se piblik la k ap gen repons yo. Gon kote l ap, y ap fè lòt. Men piblik la renmen sache l p ap janm fini. Jisteman, se sa. Y ap fini, y ap fini. Men se sa, le jeu se sa. Men Florence li anndan sa l ap fè an, li viv li la. Ou wè aktyèlman kote m ap pale avè w la, Florence renmen sa l ap fè an. Li gon feeling nan sa l ap fè an. E m pa kwè ke gen moun ki pi renmen l pase Blondie non. Blondie m kwè ke se vi pa l li te ladan deja. Se, m kwè Blondie fèt pou sa. Exactement. E Florence m respekte l, se yon fanm dafè ke l ye, m pa konnen l pèsonèlman, men se sa li di. E se yon fanm dafè, m respekte l pou sa. Men rezo sosyo, m ka di ke nan sa l ye la a kounye a, se Blondie ki fòse l fè l. Donk ki vin bon pou tou lè de. Men Blondie, daprè m Blondie te deja. Men ban m reponn ou yon bagay, se Florence ki fòse Blondedy fè biznis. Ki ba l yon, kòman on di, un coup de pied dans le cul. Paske li pa t pran sa, sa k rive an, li vin te santi moral li atè, paske mwen m te la alepòk, m te nan vil alepòk. Paske se te yon gwo kou di pou Blondedy, lè l wè l pa t ap prezante konpayi sirèt lan. Bon, li te fè antrevi, l pale de bagay sa, jan l pale an la, son kout pik, son kout pik li di Florence ba li. Wi, men, wi, men jan l pale a li montre, jan l pale a li montre ke Florence ba l yon kout pik. Ke lè l gade l wè papye sinye, non l pa nan papye, e konsa li wè l pa nan bagay yo. Sa vle di, mezanmi, kòm se, kòm se fanat, ban m pale, kòm se, m ap pale, m ap pale, bòs, bòs m ap pale. Ok, let's go. Kòm se fanatik ou ye, e tan dot fanatik ki pral gade emisyon sa, tan dot, tan dot, e mwen menm ki la se wè m wè, se tande m tande, m ap swiv tankou tout moun. Men, vrè verite a m pa kwè gen yon moun ki konnen l, ke Florence avèk Blondine. Blondie, excuse moi. Pa gon moun ki konnen l. Nou gen dwa ap diskite pou moun, mezanmi. Aprè nou ka wont, wi. M pa ka wont mwen menm. E pa ou nou m di nou, wi, tout fanatik yo an jeneral. E sa k fè mwen m toujou rete sou ba, non, m pa ka wont, ou konn poukisa m pa janm ka wont? Tout fanatik an jeneral. Paske mwen menm tout sa m di, m toujou rete sou li, epi si m pa gen prèv de tèl choz, m pa pale l. Se tankou lòt fwa moun yo di m kouri al pale de tèl bagay, m di non. Fò m gen sous bagay lan avan. M al chèche konnen avan m lage l. Paske ou pa ka monte pou ap lage sou yon moun san w pa gen prèv. Li pa bon, m pa renmen sa. E sa k fè dèfwa m konn gen pwoblèm avèk sètèn figi piblik. Poukisa? Paske yo toujou bezwen fè buzz, yo toujou bezwen lage whatever pou yo fè views, yo lage nenpòt kisa. Mwen m pa ladan l. M prefere pa gen views, epi m pale yon bagay ki vrè, epi aprè lè moun yo al fè rechèch, yo wè ke omwen sa m t ap di an, li gen verite. Menm jan m te di ke Blondedy se yon moun ke tèlman l fristre pou sa k ap fèt la avèk Florence la, li ka menm voye tire yo. Hello. An men bon, kòm se bagay Facebook k ap pale la, e bagay detay k ap pale, m gen yon lòt chapit m pral pran, m fèmen Florence avèk Blondine. Bye bye Flo, bye Blonde, bye. M fini ak sijè sa. Flo l ye. Bon. CEO. Anhan. Site non l. Bon, bon, oh, lè l pral chante, l pral gen bèl vwa, fè ankò m wè. Fè ankò m wè. Gen yon videyo, wi, Hélène pral lage, bòs la pral lage. Pa konpare l. Ban m yon lòt ti bagay ankò. Site non l. Fò w ta site non l. Anhan, ankò. The CEO. Anhan. Say her name. Mezanmi, nou tande wi. Gen vokal wi la. Bon, nou poko konnen si gen vokal. Men nou kwè nan tèt nou. Non, non, m santi, nou kwè ke nou gen talan, nou jis bezwen pratik. Monchè, m santi gen bagay. Bon, m pa konnen. Lè w devan mikwo a, e pa menm bagay la yo pral jwenn. M santi gen bagay. Sof ke m konnen mwen menm, e sa k rele bouje sou stage lan, m konn sa k rele al chèche yon piblik, paske w konnen m te, bon, nou pa pale. Nou pa bezwen pale, yo konnen, yo konnen, yo konnen. Bon, bon. Nou pral wè bagay sou paj. Wi, gen bagay. A swiv. Bon, chapit sa m di nou m fini avè l. Bon, kounye a la. Next. Dènyèman, mwen wè sou Facebook lan, s on kesyon de Kadilak avèk Misty Jean. Wi! Gade yon sijè w lage. Mwen se Kadilak a Misty Jean. W ap voye monte sou de moun sa yo. E Misty Jean e pa yon moun ou fasil tande non l nan bagay. Sa k pase menm? Pale avè m. Men gon moun ki te kanpe m, gon bon zanmi m, yon chantè. E m pa ta ka pa koute l paske se moun ki la pou mwen, vrèman, nan tout sa m ap fè l toujou sipòte m. E li menm tou ki te toujou ap di m, depi menm avan medam sa yo chante, Elèn, m konnen ou ka chante, m konnen lè w te jèn, ou te bon nan bagay sa, ou gen talan, bagay. Men, m pa t la, e konsa, m pa t la menm, m te wè lòt bagay, ok, m te plis wè talk show, m te plis wè lòt bagay, ok. E lè m ta pral lage, m ta pral lage wi. Li di m non, pa fè sa, paske. Men w gentan lage ase pou tout moun gentan konprann. Bon, mwen, m di nou m pa pale san prèv. Bon, men m pa konnen. Epi, piske m wè m ta pral kraze moun ki nan alantou Kadilak ki pa t ap bon, m te kanpe. Bon, sa k te pase an menm e sa m mande w, sa l te ye? Bon, Kadilak manje, Kadilak manje. Sa l manje a? Li manje. Li te kòmande pizza, m pa konnen. Non, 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 li manje, li manje. Kisa? Pale klè. Misty pa chich, Misty pa chich. Pale klè, ou pa moun k ap pale an parabòl. Moun yo pran, e Kadilak kòmanse frap, e Misty Jean de Ayiti a Sendomeng, Sendomeng bagay lan tèlman bon, e Misty Jean mande Kadilak tounen Petyonvil lakay li pou l al pran ankò. Ou vle di konsa Kadilak fè bagay avèk Misty Jean? Wi, wi, se sa m vle di. Epi pandan. Se sa kesyon an? Wi, wi, se sa wi. Sa w di m la a? Wi, bon, ou tande a. Pi pandan Kadilak ap bay Misty Jean yon dògi, Misty Jean menm site non ex li. Fantom? Bon, kijan w fè konsa menm? Anben bon e Fantom ki te ex, e li nou te konnen. Mwen m pa vin site non moun la. M pa nan site non. Ban m yon ti chante site non m ankò. Ban m yon ti bagay. Site non. Ban m yon ti bagay. Site non. Fòk ka site non. Gade ti vwa bòs la. Bòs la gen vokal m di w. Bòs la gen vokal. Non men e bagay pou de bon wi. Bagay m ap gade. Men sèl moun ki gen videyo si m ta fon jan. Talè li pral di yon bagay enpòtan la, ale. Bon mwen m pa konprann kijan Misty Jean fè depale avèk ti bagay Kadilak paske Kadilak li pa gon gwo bagay. Kijan w fè konnen l pa genyen? Ou toujou konnen moun pa gen bagay. Bon mwen m pa janm bi yon nèg pou m pa gen. Kijan w fè konnen? Gen lè w te a nèg la jan w ap pale a. E te ti zanmi m. Ti zanmi, a vle di w wè bagay lan. Li pa piti non, li pa piti. Men ti Joe poze w kesyon si w te goute l. Bon sa w bezwen konnen. Non reponn, reponn. Paske w di bagay lan, si w di bagay lan, si w di bagay lan, bagay lan pa gen. E te ti zanmi m. L ap vini. Non, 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 bòs, bòs pale klè. Ou di li gon ti bagay, alò, si l gon ti bagay kon w fè konnen epi men yo poze yon kesyon la, e pa mwen k poze. E menm si m goute. Reponn, yo pale avè w. Non, non, fè bouch ou pou bòs la reponn nan. On fait silence dans la salle, s'il te plaît. Silence. Ou wè kote yo vle pyeje m la, men wi m goute. Oh! Gade yon kout pik. Ben m goute. Ou pa ta lage l konsa. Anben nou poze, mwen m di nou si nou poze m kesyon fò nou. E sa, e tèlman m konnen l dirèk wi, paske m konnen l pa moun ki timid. Oh, sa w di m la a? Se vre, e paske m di oh, e jan m konn Misty jan s on fanm, ou konprann m di men kòman l fè ap depale non Enben jalouzi w t ap fè la fò w te pale de bagay la. Non, non, pa bay jalouzi, pa bay jalouzi. Non, non, m pral di poukisa pa gen bay jalouzi, paske Kadilak pa t nèg mwen vrèman. Non, e pa t, non, non, e pa t nèg mwen boo, okontrè, non, non, e zanmi m. Ou konnen, tout moun konnen m renmen Kadilak pou talan l. Premye fwa, premyèman se mwen ki t al chèche zanmi Kadilak paske pou talan l. Epi ou tou goute bay l. Epi ou tou goute. Epi kounye a m jwenn goute. M goute. Men èske l te, Li mande m goute, m ba l goute. Èske te gen bagay? Gen bagay wi. Gen bagay. Men m pa wè ki bagay ki gen. Ban m yon ti bagay nan chante gen bagay la mwen. Bon m konnen m gentan renmen vwa w la wi. Ban m yon ti bagay nan chante gen bagay la mwen. Ban mwen, ban mwen. W ap fè m ri. Ti chante gen bagay la. Ann pale lòt bagay. Ah non, ban m yon ti fraz. Ann pale lòt bagay. Bon, bon. Bagay yo chanje, bagay yo chanje. Oh, mesye! Kadilak on ti patnè byen cool. Men la li fache avè m anpil. Wi, aprè sa w fin fè a la. Li tèlman fache avè m, li kouri bloke m. Ak sa w fin fè a la, se nòmal. Ou pa ta ka ret kwè moun nan t ap toujou nan Men Kadilak konn kijan m ye, m se on moun ki dirèk. Men bòs, daprè ankèt mwen papa, gon seri de gwo moun k ap filo w wi. Pa kite m site non yo la non. Non, pa site, pa site. Ou konnen m ka site non yo. Men l ap mande padon wi, pa kite m site non, m konn moun k ap filo wi. M konn anpil gwo moun k ap filo, moun ou pa ta panse wi. Pa site, pa site. Gen moun ki marye papa. Oh men yo marye men men pou mwen, e pou mwen paske ou pa nan ye avèk yo men mesye yo, mesye yo, yo. Mezanmi m ka site non. Sista pa site. M ka site non wi. Nèg yo pa senp. Blondedy Show.